Madam, mesye, kontinye pataje live la. Live la te koupe. Nou espere ke ou menm ki monte la e repataje live la ankò paske e gen aktivite. E jan ke n ap gade l, gen aktivite. Kontinye pataje live la paske live la te koupe. N ap fè w viv evènman ayisyen ki bezwen retounen Ayiti volontèman. E pa bliye si w apèn monte, madam, mesye, kontinye pataje live la ou sou paj animatè Jourdain l'homme sage. E n ap fè w viv evènman tout ayisyen ki bezwen retounen Ayiti yo. Sa, tout moun ki n ap gade la, malèt yo, se moun ki yo menm pa e nan lis moun k ap vwayaje yo. Deja moun yo ki ap vwayaje yo deja ale deja, se moun e ki rete e ki la. E si w apèn monte, kontinye pataje live lan. Nou te a 2000 konbyen moun e telefòn nou dichaj. Mesye sa nou genyen n ap jwe, nou pa bezwen joure mesye, nou prale kanmenm. Vin fon ti pale avè yo la baz. M panse y ap gade w la. Misye pa vle pale paske l di, men se lè w rive Ayiti, lè misye rive Ayiti, li pral pale ansanm avèk gouvèneman. E. E n ap gade kontinye pataje live lan. Tout moun sa yo ke n ap gade la se moun ki yo menm pa e nan lis moun k ap vwayaje yo. M espere ke vòl la a 5 è, moun sa yo ta sipoze rive Ayiti deja, moun ki prale yo. Monchè, m pa prale jodi a non menm. M la men m pa prale jodi a non menm. Yo te mal ekri non m, yo pa, tout sa m fè menn yo pa vle menn. Pase yo, jan m wè la menn, se nan lòt vwayaj la yo kite m la menn. Bon, m pral lakay mwen menm, pase bon, m pa menm gen plata, m pa menm gen kote pou m dòmi menn, pase m flako menn. Pa bliye madam, mesye, si w apèn monte, ou sou paj animatè Jourdain l'homme sage, tout moun ke n ap gade yo la, se moun ki pa monte. Tout nèg yo gentan antre, nèg yo antre. E jounalis yo ki nan lari a k ap fè videyo kounya la. Nan jou sa yo, yo pa ban nou Jounalis sa yo la pou mwen, yo pa itil anyen la. Yo menm, sa y ap fè a, se travay pa yo y ap fè pou peyi yo. Men yo p ap defann Ayisyen. Yo p ap defann Ayisyen paske y ap fè. Dabò yo deja rasis kont nwa, se nwa yo bezwen deyò nan peyi yo a. Pòv, peyi pòv sa, Ayisyen pa ka ret la. E zanmi m, kisa k motive w pou w retounen Ayiti? Kisa k motive w pou w retounen Ayiti? Si li yon pakèt peyi, yon peyi pòv li ye men, yon vye peyi men, ou konprann? Non sèlman isi. Peyi pòv Chili ye men. Isi pa blan. Ok. Yon pakèt moun ke ou wè. Ok. Ay, mwen menm, gen Ayisyen ki la, k ap soufri la. Min moun nou pou nou fon sèl ale an plen min pou nou al anndan an patou, ou pa konprann jan m di w la? Ok. M pa konn si w konprann. Pou yo al mande kote yo pral met malèt la yo. Nou pa ka gen yon anbasadè ki vin nan yon peyi. Anbasadè a, kisa l reprezante? Pèp ayisyen. Kisa yo fè? Yo di y ap bay Ayisyen an papye. Anbasadè a pa defann Ayisyen an. Yo vle yo fè yon sètifika de bòn jemès ki di men konbyen kòb pou envesti. Yo ba yo l. Anbasadè a pa di, enben, kòb sa ki envesti a, kisa y ap fè avèk kòb la? Kòman yo pa fè pa bay Ayisyen an papye? Pou ki rezon? Sa ki te gentan gen papye deja ki gen pwosesis, ki te gen kanè, yo pa renouvle ba yo, e yo pa dwe yo travay. Ebyen voye yo lakay yo. Ok. Se sa k motive tout moun. Sa vle di ou menm se paske ou pa ka travay ki fè w ap retounen Ayiti? Blòdè, mwen menm isi pa yon peyi pou moun viv ladan. Isi pa ka resevwa imigran. Ok. Paske pou resevwa imigran. Konbyen kòb ou te depanse pou vin Chili? Fò w ka loje. Oh. Blòdè, m depanse plis ke 3000 dola ameriken m vin la wi menm. Konbyen ou tire deja nan 3000 lan? Konbyen soulye, tout sa sou mwen, e sa m te sot Ayiti avè yo. Ok. Konbyen tan ou genyen Chili la? M gen 1 an isi. Ou gen 1 an. Konbyen ou fè w ap travay? Ki pa nou m ka travay sa? Isi gen, èske isi gen anplwa? Lè w fè yon grenn jou travay, ou peye kay. Men èske tou mesye nou pa rete sèlman nan vil la, n ale nan zòn andeyò, nan lòt vil yo pou nou. Blòdè, Chili pa gen travay. Ni andeyò, ni lavil. Moun andeyò ap retire kò yo. Koute sa m di w. Ok, ok. Chili pa gen travay. Ok, Chili pa gen travay. Sa vle di, men gen anpil moun tou ki e ki ap travay. Si nou di Chili pa gen travay, èske se pou ou menm sèl? Sa vle di ou di m ou depanse plis ke 3000 dola pou vini la. Pandan se tan m ap la, aprann konsa. Chili an ba w travay. Kisa? Men sitwayen, ou genlè fache, ou genlè fache sitwayen. Ou fè. Ah, ok. Chili an fè Ayisyen an travay kòm esklav. Kòm yon esklav. Premyèman, ki peyi ou pase, ou tande yo di w konsa ke yo lwe yon kay, yo lwe yon kabann? Ki kote sa? Ok. Menm peyi ou, menm peyi Ayiti ou konnen an, yo pa lokalize moun konsa. Ok, ok. Vwa pou yon lòt peyi ki di w konsa ke sou devlopman. Ok. Premyèman, yo ba w travay, yo fè w travay mal, yo pa peye w a pri. Sa vle di ke yo menm ki swadizan di yo di w konsa ke yo gen sa yo rele, kòman m ta di sa, sendika. Yo pa gen sendika vre. Paske, si w gen sendika nan yon peyi, tout moun dwe travay a menm pri. Ok. Piske tout moun ka fè menm travay. Poukisa blan li menm yo ba l yon pri pou l travay, ou menm ayisyen yo ba w yon pri pou w travay? Èske lè w rive Ayiti ou panse ke w ap alèz, w ap jwenn travay? Si m ap alèz, pa. E lakay mwen m ap tounen, papa. Ok, ok. E se pa la m frekante kòm peyi non menm. Mwen se sèl peyi mwen pi mal wi nan tout peyi mwen frekante deja. Ok, ok. Ebyen frè m, m swete w bon vwayaj. M panse si w pa ale jodi a kanmenm, e w ap kapab ale piske w pran desizyon. Se 20 vòl, yo espere gen 20 vòl, m panse kanmenm jan volim ayisyen yo ap debake la, m panse kapab gen plis vòl tou pou nou retounen lakay nou. Yon sèl bagay, m toujou di l, e toujou poze tèt nou kesyon, èske pou sa n te kite lakay la l chanje deja? Èske reyèlman, e sa k te motive n pou n pati an, èske lè n rive nou pa pral jwenn menm pongongon sa pou n retounen pou n mande pou n al nan yon lòt peyi ankò? Bagay e kondisyon pou peyi Dayiti chanje, m pa fouti konprann. Plis yon peyi ap soufri, e plis pèp la plis awogan, l ap plis antre nan kriminalite. Men mesye, nou konn sa k ap pase Ayiti kounye a ki se yon kesyon de manifestasyon tou lè jou. E bon, m panse tou, nou menm nou gen yon mesaj ke n ap voye dirèkteman bay Leta ayisyen. E pou nou menm ki bezwen retounen Ayiti nòmalman, kisa nou kapab di Leta nou an ke nou menm nou pran desizyon pou nou retounen? Anben, angajman pou yo pran, travay pou yo kreye, epi depi yo kreye danplwa, epi peyi a ankò, li bezwen sa yo rele sosyal, paske nou manke sosyal anpil. Ok. Paske si peyi nou te gen travay, w ap gade gen de Ayisyèn ki vin la, w ap gade k ap moute pyebwa, k ap pral keyi fwi. Men Ayisyen nan lè l te lakay li pa t konsa. Ok, ok, ok. Men ou bezwen di yon pawòl tou wi sitwayen, w ap retounen Ayiti, kisa k motive w pou tounen Ayiti? Bon, mwen menm, sa m ap tounen Ayiti, Chili gen mizè. Mwen menm si m ret nan Chili m ap mouri. Ok. Mwen m ap mouri paske e ka moun, se moun ki ban m a dòmi. Avèk tou se moun ki kal manje menm. Ok, konbyen kòb ou te depanse pou vin Chili? Bon, m depanse anviwon 2000, 2000, 2000, men, prèske 3000 dola ameriken. 3000 dola ameriken, konbyen ou tire ladann deja? Ah, m pa tire, m pa tire non. Konbyen mwa ou gen Chili? M gen yon mwa, nan yon mwa m gen Chili la, se paran m ap voye mande lajan. Èske paran w okouran ke w ap retounen Ayiti? Wi. Wi. Yo pa gen pwoblèm ansanm avè w pou w retounen Ayiti? Non, yo tande mizè m ap pase nan Chili, yo ka Bon avyon gratis leta t mete, bat m te ka vin nan avyon sa. Ok, ok. Papi, papi, ou nan desizyon pou retounen an tou? Papi a pa ka pale, papi a, ou pa, papi a pa bay pawòl. Men kanmenm m panse ou te ka pale avèk nou paske m panse pawòl pèsonaj yo, yo vrèman bon pou nou menm ki jèn. Ok, mwen renmen Chili anpil. Chili se yon bèl kote, se yon bon kote li ye. Men twòp imigran desann ladann li pa gen sifi djòb pou l bay tout moun sa yo. Ok, mwen m gon bèl laj, mwen gen laj majè, ke m pa pale panyòl, men mwen m twò pap fidèl pou m pale panyòl ke m bezwen tounen paske m pa ka travay Chili, yo enpe di tèlman. Ok, men madanm ou pitit ou ap tann ou Ayiti la aktyèlman? Exactly. E sa vle di la, e desizyon ke ou pran pou tounen an se paske ou pa ou pap travay Chili? M pap travay. Oubyen se paske ou pa ka fè travay Chili yo? M pa ka fè travay yo. Ok, ok. E men, e sa ki kapab di, eske madanm ou pitit. M pa pale panyòl. Ou pa pale panyòl. M pa pale panyòl. Ok, ok. Men se yon moun ki te pale w de Chili, Chili gen travay, Chili bon oubyen volontèman ou te. Exactly. Yo te di m Chili, si m rive m ap ka travay, m ap. Men moun ki te rantre w la, eske se lakay li ou te ye oubyen kòman sa ye menm? Bon, e pa t moun ki te antre m sa avèk, kòman yo di sa? Avèk mwayen mwen vini, ou konprann? Ok. Avèk mwayen mwen vini, lè m vin isit, m pa vin desann. Depi m te vini an, m te bezwen tounen. Paske m te vin jwenn m pap ka travay. Ok, papi, m panse ke gen anpil jèn la tou ki mande pou yo retounen. Jèn yo, mwen mande pou jèn yo ta rete, m ta renmen jèn yo rete, yo gen chans pou yo travay. Ok, men ki konsèy ou menm, m panse ke ou konnen anpil gouvèneman ki pase deja, ki konsèy ke ou kapab bay avèk jèn ki bezwen, prensipalman ou menm avèk leta ayisyen ki bezwen, e jèn sa yo ki bezwen retounen lakay yo, kisa ou, ki mesaj w ap voye bay leta ayisyen? Bon, tou dabò, Ayiti se yon kote ki difisil pou jwenn travay, ou konprann sa m vle di w, men jèn yo, si yo te rete isit, gen plizyè ladan yo ki t ap ka jwenn ti travay Chili, piske yo enpe jèn, yo gen fòs, yo te ka travay. Men gen yo ki deside tounen, m pa konnen volonte yo, deside tounen, m pa ka konn volonte yo. Men mesaj ou ta renmen voye bay e leta ayisyen menm, kisa w ta renmen di l? Ok, tou dabò, leta ayisyen pa konn ka kreye. A di nasyon nwa prèske pa kreye menm. Ou konprann? Tou dabò. Sa vle di m pa gon yon nouvèl m te ka voye pou leta ayisyen non. Paske se jèn yo k bezwen tounen, se fonde, se yo k bezwen tounen pèsonèlman. Sa ayisyen ka, sa leta ayisyen ka di nan sa. Ok, ok. M pa konn sa ayisyen ka di nan sa. Sa leta ayisyen ap di nan sa. Ok. Paske si jèn nan bezwen tounen pèsonèlman, se li menm k vin pou tèt li. Se pa leta k te voye l vin isit. Se li menm k vini, paske lamwatye jèn yo, se fanmi yo yo vini nan peyi a. Men m t ap swate kèk jèn rete. M pa di m wè twòp kantite jèn renmen tounen an Ayiti. M pa konprann poukisa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, mèsi papi, mèsi. E... E bon, papi, ta sanble moun yo deja, moun yo deja prezan nan èpòt. Gen moun e ki, ou te nan lis moun pou vini. Yo rele m, yo site non m la. Men ki lè yo rele w la? Yo rele m madi a. Ki lè w, ki bò w soti? M soti jis, yon peyi ap rele plis ke dèyè Santa Cruz. Ok, ok. Sa vle di ou pran anpil tan pou rive la? M pran anpil tan pou rive la. Malerezman, ta sanble moun yo gentan ale wi. Vòl la gentan ale. Ta sanble moun yo gentan ale e n ap chèche, n ap chèche wè sa son moun e ki vini pou l te vwayaje malerezman non l te nan lis. Men ta sanble li pa vwayaje. Antouka, e rete pale ansanm avèk e kèk moun la ki e bon nou pral eseye wè kisa ke nou kapab fè. Chèche William nan zòn nan la pale ansanm avè l. E ann gade moun sa yo ki yo menm ki. Mesye kote nou pral la mesye? Mesye kote nou prale? Hein? Ki bò nou, ki bò prale, ki bò prale? Kay Elizabeth la m prale. Kisa ki Elizabeth la? Eske Elizabeth la son moun? Son manm li gen biwo l. Son on ayisyèn? Non. On chilyèn. Men sa w pral fè kay Elizabeth la? M pa gen kote pou m dòmi. Ok, ok. M pa gen kote pou m dòmi pase kote m ye la m te mèt di w peyi sa pa bon. Ok, ok. Yon peyi mizè, peyi ki pa fè manje. Pèp la nan mizè. Epi tou moun nan pral lakay li ou pa se pa kanè ou pa gen nan chili non men ni wè ou gen kanè pa kanè ou pa gen. Gen moun ki gen rezidans yo nan mizè yo nan nesesite lajan pa gen travay. Papi wap di pou m ede w nan ka mwen menm m pa ka fè anyen pou ou paske si yo non w te nan lis e m panse vòl la sanse deja fèt e jan ke nap gade l la la se moun ki vini men papi a te gen non l te konbyen èdtan w pran pou w rive la? An ou te nan lis la tou papi pou vwayaje a? Wi, m te la tou. Tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Antouka, e kisa nap fè menm pwiske avyon an vòl la deja fèt? Èske nou pral kanpe la pou nou wè si te ka fè yon vwayaj la tout tout pou nou te ka ale? Menm si yo pa fè nan, se pandan 4, 5 jou yo te ka fè l petèt. Mezanmi, gade pwoblèm nan mesye. Men papi, kisa k motive w menm pou w retounen Ayiti? Bon, bon, si li pa bon pou mwen paske m ap mache dèyè travay, m pa ka jwenn travay, menm papye m pa genyen. Konbyen tan ou genyen Chili? M gen 11, 9 mwa edmi. 9 mwa edmi. 10 mwa edmi, 10 mwa edmi. Ok, ok. 12 desanm m te vin isit. Ok, 12 desanm. E konbyen kòb ou depanse pou vin Chili? 2000 dola. 2000 dola. Konbyen ou deja tire? Bon, m pa fè kòb menm. Ou pa fè kòb. Ou pa fè kòb. Madanm ou, pitit ou ap ret tann ou Ayiti? Wi, y ap ret tann mwen Ayiti. E ou panse lè ou rive ou pral refrape ankò, pa gen pwoblèm kòb sa pèdi, ou di zafè l? Ou pral retounen Ayiti pou travay? Wi, m pral retounen Ayiti, se pou m travay, se pou m kapab fè yon lòt bagay de nouvo. Ou gen 1067 moun k ap gade w la, ki mesaj ou ta renmen voye bay Leta ayisyen? Leta ayisyen, Leta ayisyen an, Leta ayisyen an se pa yon leta k ap fè pou nou, non. Paske se manje l ap manje, se kraze. Mesye William, sèl nou genyen kòm leta. Leta ayisyen, tout se vòlè, tout se gang. Ok, ok. Tout leta ayisyen, tout se vòlè yo ye. Ok. Se pa anyen y ap regle nan peyi a. Ok, ok, ok. Yeah, sitwayen, ou di ke ou genyen 1092 moun k ap gade w la. Ki mesaj ou genyen? Kisa k motive w pou w ale Ayiti? Mwen menm, ke m motive paske m te vin Chili, ke m te vin travay, ke m pa jwenn travay. M deside ke m tounen lakay mwen. Ok? Ou di ki mesaj ke ou ta renmen voye pou. Pou Jovenel, ke anpil jounalis ayisyen ki ap ki konekte ansanm avèk nou la, ki mesaj ke ou genyen w ap voye bay leta ayisyen ou menm, ou menm k ap retounen an? Bon, si m pral pale, kòman mesye a non? E de Williams? Bon, si m pral pale, si m pral pale de Williams ke m ta pale sa Williams fè pou nou. Se pa yon lè moun ba w manje ke pou l ba w lajan ke pou l fè pou ou. Si yon nèg ka rann ou gwosè sèvis sa ke pou l ta parèt devan palmantè Chili jès ke pou l ta fè gwosè demann sa yo pou nou. E paske l vle ede nou menm Ayisyen. Si l te gen tou, nan mizè. E li nan mizè, si l te gen tou, ke m byen kwè ke l t ap ede Ayiti, li t ap ede Ayisyen. Paske pa gen leta, se paske gen yon pakèt vòlè Ayiti. Pa gen leta Ayiti. Se yon pakèt vòlè ki gen Ayiti, yon pakèt gang yo ye. Sèlman e pòch yo vin pran nan leta. Mwen menm, mesaj sa m ka voye pou leta, pou leta Ayiti mwen menm. Ok, mèsi zanmi m, pa bliye, jan ke n ap gade la, gen moun ki te genyen randevou pou yo vwayaje jodi, malerezman, avyon an e vòl la deja fèt. Gade, n ap gade diskisyon de moun k ap fèt, e madam, mesye, moun ki te genyen pou yo vwayaje. E n ap gade la, ann kòmanse e sou moun sa yo, e pou n rive la. E n ap gade, tout moun n ap gade la yo, se moun ki pa vwayaje jodi an, men ki espere pou yo vwayaje. E si n ap fon gade nan kwen an la, chak ti kote ke n pase, gen de twa malèt ki atè a la. Pa bliye ou sou paj animatè Jouden Lòm Saj, nou an dirèk depi Santiago de Chile. Premye vòl e ki mansyone jodi an, 176 moun deja an wout pou yo retounen Ayiti, ke n panse ke e plis tan ke yo kapab rive Ayiti a 6 è nan apremidi, moun sa yo ap deja Ayiti, ke gen anpil moun la tou ki te bezwen vwayaje, nou te soti ke yo pa kapab ale dirèkteman. E zanmi m tande w di nou grangou, sa k pase menm? Ou pa bezwen kouri. Bon, sèl sa m ap di Michel Martelly, ke m ap vini nan dezyèm vòl la, men kòb Petro Caribe. Men se pa Michel Martelly ki sou pouvwa non, Jovenel Moïse. Non, li pran nan kòb la tou. Jovenel Martelly vòlè kòb la tou. Ah, ok. Kòb Petro Caribe a. Sa vle di ou pral dèyè kòb Petro Caribe a? Jovenel, wi, m ap vin dèyè l. Ou pral dèyè kòb Petro Caribe a? Wi. Ok, ok. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Paske li lakoz Chilyen yo ap panse Ayisyen konsa. Ok, ok. Men ou pral lite pou kòb Petro Caribe a tou? Non, m pa nan bagay sa. M gen timoun m ap leve, m pa nan bagay lajan sa. Ok, ok. Lajan sa e lajan Jovenel ak Martelly, m pa kontan e lajan sa. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E jan ke n ap gade l la la, e pa bliye nou sou paj Animatè Jouden Lòm Saj depi Santiago de Chile. Tout moun ke n ap gade yo la se moun ki rete atè, madam, mesye. Vòl la deja fèt, moun yo rete atè, yo ap mande pou yo retounen lakay yo. E nou pase zye nou, nou vire nou tounen, e toujou, toujou, toujou gen Ayisyen k ap antre an bwak dawonn ki pa sispann. Si. Sí, somos del Muy Bonito TVN, ¿podemos hablar? Creo que Bueno, también estoy en vivo en mi página, no sé qué quieren preguntar. Más bien. culpa. ¿Ah? Más con la gente. Imagínate, estamos dando esa imagen. Ya. Nosotros queremos hablar con ustedes porque vemos que ustedes se pasan el boca a boca para poder irse. ¿Tú eres de Santiago? No, estoy de Valparaíso. De Valparaíso. ¿Y te viniste? ¿Pero sí te podías ir? No, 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 yo no vine a hacer eso, sino que ayudar a mis compatriotas también, los que están en su casa, para que vean lo que están pasando a mis compatriotas acá en Santiago de Chile. Ya, ah, ya. Oye, Ya creo que aquí está la persona encargada como vocero de los haitianos. Usted puede preguntar, él se llama William. Aquí está allá, lo que tiene camiseta blanca. Ah, ya. Aquí, ya. Yon sèl bagay n ap gade jiskaprezan, jiskaprezan, ta sanble gon lòt bagay ki pral fèt. William Pierre. Pale avè m espanyòl. N ap gade. Non, telefòn mwen p ap dichaje. E Haitiano. Haitiano, haitiano. Haitiano, N ap gade, n ap gade, n ap gade, madam, mesye, pa bliye ou sou paj de l'Homme Sage e w ap swiv evènman sa an dirèk. Kontinye pataje live lan, ou menm ki ap viv evènman sa, Ayisyen ki bezwen retounen lakay yo volontèman, e tout moun ke n ap gade la, se moun ki yo menm pa monte nan lis moun ki monte yo. Oh, madam, pa mete w la, depi w la, sipoze pale ansanm avèk pèp la, ou gen 1076 moun k ap gade w la, kisa k motive w pou w retounen? W ap pale bay. Kisa k motive w pou w retounen Ayiti? Men èske se paske w pa travay ki fè w desann? M pa travay, m gen 2 pitit, m pa ka voye kòb ba yo, yo m p ap voye kòb pou mwen vin Chili. Se yon peyi pa bon peyi. Men konbyen tan w gen Chili? 11 mwa. Konbyen tan w fè w ap travay? Ou pa janm travay? Menm kote m te apèn vini an, chans mwen menm kote m te tonbe ak Ayisyen, li te avè yon Chilyen, li ban m yon kontra, m pa travay. Èske moun lakay ou konnen ke w ap retounen Ayiti? Wi. Ah bon? Men èske non w te nan lis moun k ap vwayaje jodi a? Bon, mwen avè mari m, mari m ale ansanm menm, èske mari m nan ale? Men kòman w fè kite mari w ale ou menm ou pa t la? Kòman m kite ale? Non, magouy sa m konnen. Yo fè sa m Men non, èske lè w vin la, mari w la li menm li ale ou menm non pa monte? Oh, sa vle di mari w te enskri, men mari w ale, ou menm ou rete. Bon, ok. Li pa t dakò pou l ale, li di si li pa ale, yo di si li rete, mwen, non, m ka non, li pa Ah, ok, ok, ok. Mari w la pa t ap travay tou li menm? Non. Ok, ok, ok. E gen anpil moun k ap gade w la, yo di w Chili fò bèl anpil. E pa Chili kraze m, e pa mwen menm sa. Kraze Chili kraze m. M te gwo m bèl. Ou te gwo bèl, sa vle di se kaka sou ki rete, sa vle di Chili pa fò byen jan m wè w bèl la la. Oh, ok. Ok, ok. Men ou santi w plis tris toujou paske mari w ale ou menm rete. Ok. Ebyen, nou panse ke jan n ap swiv lan la, moun yo, sa se bis efektivman ki vini pou wè si kapab pran yon lòt moun, yon lòt kouch ankò, madam, mesye. Ann swiv. N ap gade la. Muchos aprovecharon, vinieron, que querían aprovechar si hay espacio que pudieran viajar. Pero ya el tema fue, no viajaron, nosotros estamos haciendo un llamado ahora que los que colaboren, mi gente no tiene dónde quedar, están en la calle, brazo suelto. ¿Dónde van a pasar? Muchos vinieron de Osorno, del sur. Se vinieron antes, pero no están. Este, lamentablemente yo no sé absolutamente nada. No te entiendo. Facilitar la comunicación entre. Estamos hablando de cuántas personas. Acá, llama nomás. Jan n ap gade a la, se moun ki rete jiskaprezan ki poko ale. Madam, mesye, ou sou paj animatè Jourdain L'Homme Sage, n ap fè w viv evènman. Pa bliye moun ki ta prale yo deja ale deja. Yo deja ale deja, se moun sa yo ki rete e ki vini pou yo wè si yo te kapab menm jwenn chans nan moun ki ale yo. Malerezman, jiskaprezan poko gen anyen ki di. Yon sèl mesaj ke m ap voye bay tout moun k ap gade nou la. E souvan gen anpil, anpil moun ki konn di ke yo la pou ke yo kapab ede Ayisyen ki nan nesesite nan Chili. E nou pase zye nou, nou vire toupatou, nou pa wè pèsonn. Nou kapab konprann jounen jodi an, Ayisyen yo mande pou yo retounen, se pa moun ki fòse yo. E m panse se moun ki te fòse yo, tout moun sa yo ki la k pa ka vwayaje an, yo ta retounen deja. Kontinye pataje live la, madam, mesye, kontinye pataje ou menm k ap swiv. Sitwayen, kisa k motive w pou retounen Ayiti? Ah, travay ki pa genyen baz. Pa gen travay, bagay sa yo, lè fini ankò tou. M travay avèk yon blan, bon, m travay ansanm avè l, li pa peye m. Malerezman, m rele nan leta, bon, li pran avoka, li genyen. Ok. Sa ki ban m plis defi. Ok, ok. Men chans pou mwen, m di Bondye mèsi, kòb pasaj pa m nan, m pa pèdi l, m retire l, se nan aprè, m vin pa travay ankò, men se nan sa m te gen Ayiti, paran m ap voye kòb ban mwen, ba kòb mwen, se ladan l paran m t ap voye achte yon tikè pou mwen, chans pou mwen, mesye William Pierre, li fè m kado kòb sa, paske se li menm ki te fè demann avyon Sa vle di se yon bon bagay William Pierre fè pou nou. 100% bon, 100% bon. Yon moun ki di William Pierre mal fè l, se paske moun te fè yon zak Ayiti. Gen sa ki vòlè, gen sa ki te vòlè, gen sa ki te moun, sa ki ta mache jwe granmoun, mwen menm lakay mwen, mwen. Yo e fè yo posib. Wi, m panse sa, m panse sa. M vin twò ta men kounya m pa ka ale. Se yon veritab pwoblèm madam mesye nan. La Chili vrèman. E telefòn mwen ap banm pwoblèm la. Ap gade madam mesye, bagay la vrèman konplike e mwen menm m vire m tounen. Gon ti madanm, chak fwa m rive bò kote l, ti madanm nan ap kouri. pa pral Ayiti man. W ap Vrèman vre, gon segon vòl. Ou konprann sa m di w la? Ann fon ti kanpe la pou ekleraj la. Sa vle di, ou konnen, gon segon vòl, e pa vre? E kisa w panse pa segon vòl sa a? Moun sa yo ki la, ki pa ale a. E kisa mwen panse? Ki pa gen kòb, kisa w panse y ap fè ansanm avè yo? Kisa m panse ke y ap fè ansanm avè yo? Bon, m ka di sa m panse ke y ap fè ansanm avè yo, sinon ke m panse ke.